bagay ki ta rete pou ta fè mwen la, se yon ti bizou. Woy! Oh! Ou prèske rive depi tèt m ap mache la. Depi tèt m ap mache la. Èske ou pa prèske rive? Ou lè w ap pale non. Forever is the strangest. Ki sa mesye sa mèt bay ou la? Depi yo wè moun nan lari, yo toujou ta rele moun. Mesye, kite m anrepo m ale. Yo toujou ta rele moun. E fòt ou, ou pa ou menm ka fè moun ap mache depi talè a pou granmesi men gade ta pye m. Vye pye m gentan fin blanch. Gad nan valiz sa w fè yon moso twal moun siye pye m. Men pye m gentan sal wi. Pye m sal wi. Fè moun mache pou granmesi. Jesus! Jesus! M dat sa m ta sipoze gentan rive lakay mwen. Wè, wè, yo bliye telefòn yo. Kounya la, yo pa menm janti menm. Yo pa menm janti. Ou di yo ba w lamen, yo pa ba w lamen. Bon, mande yon ti lè, yo p ap ba w. E, si m rele Neftali, l ap di m ki kote a wi. L ap ban m adrès la byen. Bon, m gad si m gen minit mwen. Ouh la la la. M pa gen kat non. Kot telefòn ki te nan men w lan gen kat sou li wi. Kot telefòn nan? M pa wè l non. Forever is the strangest. Men li kite telefòn nan kote n t ap siye pye nou mezanmi, tout pwoblèm pou mwen sèl kou. Ann ale, ann al gad si m jwenn telefòn nan atè a mezanmi, kò p ap gentan pran telefòn nan. E yo menm wi. Sa mesye sa, mesye sa yon pongongon li ye nan kò moun, tout kote moun pase yon mesye fouye yon moun fouye. Gad yon koze. Kisa w ap di m ankò mesye? Kounye a si w te kraze telefòn ou an. Ki telefòn mesye? Ki telefòn? Ou bliye atè a e li m t ap pot. Sa e telefòn mwen? Oh, ok, mèsi. Ou bliye telefòn nan atè a. Oh, leve, leve atè a. Non, ou pa bezwen ban m men. Leve atè a, atè a. Pran telefòn nan. Oh, non, fòk m leve w, mesye. Mèsi, pè a, mèsi. M t ap pèdi telefòn nan. Vin ede m leve pè a, non. Vin ede m leve mesye a. Woy, woy, woy. Jesus! Ok, ok. Jesus! Tout bagay byen. Tout bagay byen, pè. M anfòm, wi. Ok, mèsi, wi, mèsi, wi. E ou k fè m jwenn telefòn nan, mèsi. Mèsi, mèsi anpil. Pa pwoblèm. M pa t panse se yon moun janti w te ye, non. Non, mwen menm. M pa t panse se yon moun janti w te ye. Se yon ti lè m te mande w, se pa t twòp pwoblèm ke m te gen avèk ou. Non, m pa t konn si se yon moun janti w te ye, non. Mèsi anpil, wi, mèsi. Se lamen m te jis mande w. Mèsi anpil. Yon sèl bagay ki ta rete pou w ta fè mwen la, se yon ti bizou. Oh, shit! Men mesye a mande pou m bo l, wi, pitit mwen. Kòman pou bo l la? Ki bagay sa m al di ba w? Kisa w pral di ba w la? Ki telefòn nan te pèdi? E pa wè w t ap jwenn telefòn nan? Pa wè w t ap jwenn telefòn nan? Men gade, si w pa vle fè l, mwen menm m ka fè l pou ou. Oh!